Sa e mesye alkòl yo, sa e mesye ki t ap envite tout moun yo. Ayisyen, m panse nou pa egare. M pa di aplikasyon sa pou blan non, pou brezilyen non. Ni pou m pa konnen pou ki nasyonalite li a. M ap pi kwè wè tout nan tout nèg sa yo la, se yon Ayisyen ki kreye aplikasyon an pou l ka milyonè sou Ayisyen. Jan n te toujou fèt deja. Tande, m pa ta kwè Ayisyen pa ta konn mèt yon bagay tèt li, epi l pran kostim li met sou li, l ap mache fè pwopagann pou li. M pa ta janm kwè sa. E jamè, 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 si yon bagay konsa ta fèt, ou mèt di tout Ayisyen sa yo chita sou tab sa yo k ap bwè, k ap manje a, tout se fou. Sa k ak kòl nan kou yo, sa ki mete vye varèy yo konn pran, yo konn sele bèt la, tout se vòlò, si yon konsa l ta ye. Si aplikasyon sa pa pou yon Ayisyen, len rele lòt, pataje l pou mete ansanm pou jis ka rive kòb sa yo. Ti malere, ti milyonè, ti milyonè avè 100 000 reyal, ti milyonè avè 20 000 reyal, jan yo di l la, ki t ap poste, ki t ap mete, ti milyonè a 10 000 reyal, ti malere a 10 000 reyal, ki pèdi kòb yo la, m pa kache di nou, depi se nèg k avè kòl sa yo, depi se nèg kabatch, fanm kabatch, nou te sipoze mache pran tout. O fè yo remèt nou kòb la. Mwen pa ta kwè nou pa ta konn tèt li. Konnen ki kote l sòti. Nou gen fanmi. Nou ay foure tèt nou, nou ay fè pwopagann, gade reyinyon ti gwoup ayisyen la, ou pa yon blan la. Ki mèt aplikasyon an? Pou ayisyen li. Pou ayisyen li. Ou wè ayisyen kale je nou tande. Tout moun ki pèdi kòb yo, depi w konn yon moun ki te refere w, ou wè l, ou konnen l gen batch, ay jwenn li ba w kòb ou a. Ale, ale kounya fè l ba w kòb ou a. Nenpòt sa l gen an, sezi l. Depi nèg la gen batch, li konn mèt aplikasyon an. Li manje nan kòb la. Depi yo fèmen, depi nèg la batch. Tout ayisyen sa yo, e pou yo l ye. E pou yo aplikasyon an ye. Rele chalbari dèyè yo. Se pou yo l ye. Menm lè yo konnen ayisyen, ayisyen gen kòb, m di w ayisyen sa yo, aplikasyon an se pou yo l ye. Kòman m te ka di w, tout nèg ranje yo di nou pral fè yon kòb. Yo 10 ranje nou pral fè yon kòb, se konsa l fèt, anyen ankò.